MG Pro! BVS Production. Je senp li ye. Ap gen bagay, mèsi anpil. Ap gen bagay. Pale twòp avèl la wi papa. Konn nan menm non. Konn nan menm non. Jezi, sa k ap pase konsa? Gad yon rèv m fè. Fò m eksplike manman m bagay sa. Ha! M sezi. M pa di m t ap pran. Ey, sa w ap fè nan telefòn sa konsa? Mwen te tout tèt anba. Bon, ou konnen sista, avèk ti boubout la mwen. M konn sa, a ti boubout yo. Alò, a plizyè fanm l ap ekri l an menm tan. Sèlman piga w twoke pawòl yo non. W ap fè m fache sista. W ap boukante pawòl yo, w ap ekri a twòp fi. Non, ou konnen deja s on sèl m te fè. M konn sa papa. Ou toujou ap ban m manti. Non, e pa manti, verite m ba w. Men ok. Sèlman m di w pa ban m manti, e sè w mwen ye. Ou pa ban m manti. Non, e vye sista m. M konnen w gen plizyè, alò w di m on sèl ou genyen. Alò, talè, on sèl sa li o pliryèl? W ap fè m fache wi sista. Ok, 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 ou pa bezwen fache. Ann kite sa. Aprè sa, kòman w ye menm frè m? Ah, ou konnen, m la, m poze, m ap swiv. M wè depi maten la, m pa tande vwa w menm. M t ap lave, m fin lave, m gentan benyen, bay. Mwen m pa janm tande vwa w. M vin gade sa w Bon, depi lè m fin benyen, e la m chita wi. An poze w la? Wi, m ap gade sa nèg la gen la menm. Ah, ok. Bon, m ap fè yon ti kontwòl la pou m wè tout jou m pa t ale yo avèk jou m te antre yo. M te ale madi, m pa t ale mèkredi, m te ale samdi. Mezanmi, pou m fè 4 jou nan yon lari, m pa ka antre 5000 dola? Hey! Jezi! Mezanmi oh, m gen sòl pou m peye, m gen lekòl pou m peye, m gen kay pou m peye. Oh papa! Pa di yon mo pou mwen. M santi m byen menm non. Enben, pa gen pwoblèm non frè m pral. Pase depi talè a m wè depi lè nou fin fè Tracy antre anndan, mwen m pa janm tande vwa l menm, m pa konn sa l ap regle. Bon, al gade sa l ap regle, ale pa dòmi. Menm mwen m pa tande vwa l tou non. Oubyen li fache paske nou fè l pa sòti a. Li pa ret sou nou. Bon, gen dwa l ap dòmi, l ap fè rèv ti boubout la. Dòmi kapon, ou pa janm konnen. Ti boubout ki pa gen non. Enben oke frè m. Al gade si w wè. Ah! Kot Tracy? Talè, sa Tracy fè la? Ah! Frè m, frè m, frè m! Ooh! Frè m, frè m, frè m, frè m, m pa wè Tracy. Talè, bagay serye. M pa wè Tracy, genlè Tracy pase pa dèyè al ale. Ki gason blag w ap fè? Kijan blag m ap fè a frè m? Kijan blag m ap fè a? M di w m pa wè Tracy. Mezanmi lari pa menm bon. Anben ban m al gade, ban m al gade. Al gade frè m, al gade. Woo, mezanmi! M pèdi Tracy, kisa m pral fè? Sista. M te di w, m te di w Tracy pa andan. E kwè w pa t vle kwè m. Mezanmi m pa konn sa m pral fè. Bon, nan kisa Tracy lage nou la menm? Woy frè m m ap mouri, m ap mouri frè m. Woy, woy frè m sove m non, tout bagay yo. Woy m ap pèdi sè. Woy frè m kisa n ap fè, kisa n ap fè? Anben ban mwen, ban mwen. Meyè solisyon an la. Se gade pou m ta al gade kote m wè l wi sista. Men ale non frè m, ale non m ap mouri, m pa kapab. Men kòm ou konnen e sandal ki nan pye m, m pral met yon tenis. Men ale non frè m, ale non. M al gade kote m wè l. Oh mezanmi! M pa kapab, m pa kapab. Oh mezanmi Tracy ap tiye m. Oh! Gade sa Tracy fè m. Eh! Oh Jezi, Jezi! Di yon mo non Senyè, woy m pa kapab. Ooh! Ann fon ti poze. Yo di pou mwen. Bonjou man. Bon sa w gen w bèl konsa? Ah Pitit pwoblèm nan kò m wap di m bèl. Antoulèka m pale w, m di w konsa fò w jere bagay yo. Ki bagay cheri? Ou twò fre paske papa m pa la. Ah ranje kò w pa kò w la. Ki pwoblèm mwen an papa w papa w. Ou deja di m gen yon tonton, nou pa menm konnen l menm. Poukisa w pa mete tèt ou an plas pou chèche l? Mwen menm m bezwen konn tonton m. De menm tonton an m pa t konnen non. M pa t leve avè l. Yo di m gen yon frè men m pa konnen l. Manman, ou wè ti dòmi m t ap fè anndan la? Se yon vye tenten rèv wi. Ou fè yon vye tenten rèv. Ki rèv sa? E pa ti rèv piti non. Sa w wè nan rèv la? M wè se pandan w voye m al peye lekòl. Yon ti valiz m nan men m byen chèlbè, byen chèlbè. Gen 3 nèg ki bare m. Oh oh! Pandan 3 nèg yo bare m, yo vle pran valiz la nan men m. M pa vle bay, yo goumen avè m, m pa vle, jis yo rale l nan men m, yo tire l. M gen gentan konn sa w pral di m nan wi. Kòman m te konn te konn di? Pou w ka pa al lavil la pou mwen, pou w pa al ouvè ba yo pou mwen. Sa manman m ap di la? Men ou menm ou ase sanwont kòm jenn fi. An si men se kon Se yo k fè tout sa m ap fè pou ou yo wi. Kounye a w vini avè yon tenten rèv ou di konsa, oh ou fè rèv pou w pa al lavil la. Ou konn sa k genyen? Ou te mèt te fè 10 rèv pou w al lavil la. Manman ou pa konprann lè yon moun di w li fè yon rèv ki pa. Ou prale epi kòmanse demaske w devan m nan epi al lekòl si w pou al lavil la pou l ban mwen. Rapid! Manman men m pa janm reflechi ak anyen. Ou pa tande sa m di w la? Epav! Ti pèfid. Timoun sanwont sa yo alèkile wè de moun 2000 sa yo. Oh frèm ou poko fini toujou mezanmi. Sista, sista men mwen wi. Ebyen ale non frèm ale non. Ebyen ok. Poze w la man m pral gade, m pral gade. Ebyen ok frèm. Zanmi li vini l fè rèv. Tout bagay se mwen, kay se mwen, sesi se mwen, lekòl se mwen, pou m biye m li di fè rèv. Ou te mèt te fè 20 rèv ou prale. Epav. Wi frèm, frèm kouri antre, kòmsi m tande bal deyò a. Mezanmi, frèm ou pap ka sòti vre non. Sista. Mezanmi, bon kijan nap fè jwenn Jaycee la menm. Oh m pa kapab, m pa kapab, oh m santi kè m ap fini. Bon jan m wè a la e swiv pou m ta swiv la wi. M pa kapab, m pa kapab. Gade nan kisa Tracy mete nou isi. M pa kapab. Ebyen sista. Frèm, m santi bagay sa vle fini a tèt mwen. Wi, m santi m gon tèt fè mal. Paske ti boubout sa ki prèske fini a tèt pitit la ban nou la. Kounye a bon nou pa konn kay li. Bon jan w di an vre, ti boubout sa e kap fè l fè tout bagay sa yo. Men wè jou m ta konn ti boubout sa, mwen m avè l, m alò m pa ka di dezòm pèdi non. On òm on fanm pèdi. Bondye gran, n ap swiv. Enben ok frèm. Banm fon ti ray repoze m, tèt m ap fè m mal. Enben m antre anndan la. Ok. Cheri, ou konnen m te gon bagay pou m te di w. Oh, pale, pale papi. Eh, ban m di w. Ou wè valè sakrifis m ap fè pou ou. E paske ou konnen m renmen w anpil. Men m pa ta swete pou gen lòt fanm sou mwen. Ya, ki bagay lòt fanm? W ap fè m kè m prale, men a monchè. Ah, ou konnen fò m pale ansanm avè w men. Epi tou ou konnen n pa pre ankò, sa w ap jere bò lakay ou m p ap janm konnen, ou mete m alèz. M pa ba w manti, wè, relasyon long distans. Sa bèl anpil e sitou lèm bò kote w sou mete m nan sans mwen alèz. Gade, m sove, frè m nan ansanm avèk sè m nan pa menm konnen sa. M pa gen dwa janm konnen. Paske m konnen tou sa. De jou an jou, bèl paske pi bèl. So, m kontan sa anpil paske mwen fè sakrifis sa mwen paske se yon fi ka konsa epi mete nan sans mwen nòmal anpil. Piga sa ou di a yo nan bouch yo soti yo pa sot nan tèt ou. Fache, mwen la pou 100 pou 100. Mwen renmen fache. Mwen pa bezwen fache. Konnen fò n pale. Si m pa pale avè w ak kiyès ou wè m pale? Alèz, se sa m ta di. Sa e pa Armstrong? Sa e pa Armstrong? Manti, e pa li menm. A ki ti grizèt li ye?